Moun pa vin di m pa t gen dwa reponn. Tout moun sou paj mwen jwenn love, tout moun sou paj mwen jwenn atansyon. Ok, m reponn tout kòmantè. Mwen wè lè n ap joure m, nou pa janm di m vòlè, nou pa janm di non m konn pase nan alo lapolis, nou pa janm mete foto m ki konn fè krèy avèk nou, kòm nou tout konnen misye a se kondisip mwen nou ye, nou toujou ban m yon sèl jouman. Jouman sa. Pou nou menm, sa se yon jouman nou ban m la, fè pitit a plizyè papa. Se sa m wè nou toujou ap di m. Se jouman sa sèlman m wè nou toujou ban mwen. Ban m di nou yon bagay, lè n ap joure yon moun, nou wè moun nan inyore nou, se pa pè l pè nou. Sa vle di nou se yon pil fatra devan l, nou pa vo lapèn. Li pa ba nou valè ak enpòtans. Men se pa pè l pè nou. M pa fè dyòl a moun sal, paske m alèji a salte. Men le jou yon gran fanm monte vin joure m la, n ap wè si m p ap reponn li. Gran fanm mwen yo, n ap ekskize m maten an paske m pral pale avèk ti Sirelia sa ansanm avèk lòt parèy li yo. Pa pran pòs mwen an pèsonèl. Pòs sa se pou Sirelia. Ok? Kounya lè w ap gade yon fanm tankou m madanm, ou wè m sanble m ka reziye m a gason? Ou wè m sanble m ka mouri anba gason? Yes, moun tankou m pa reziye a gason. Se moun sal tankou w, malerèz pye blanch tankou w ki pou mouri anba gason. Fanm tankou m, lè nou pa kapab avèk yon gason, nou vire do nou n ale paske nou ka okipe tèt nou. Men fanm tankou w, ou pa ka kite nèg ou ye a paske lavi w ap tou fini. Paske se li k pou ba w manje, k pou ba w bwè. M pa fè pitit mwen nan vagabondaj. E pa pandje m t al pandje bò lari m pran yo, ni e pa FKD yo fè sou mwen, ni se pa nan mari moun mwen fè yo. M fè yo dans le mariage. M pa kapab, m vire do m m ale. Men ou menm ou pa ka kite gason. Ou p ap kapab. Lavi w ap fini. Fanm tankou w se mare w ap mare gason mete la pou yo ka okipe w. Ou pa ka kite gason. Mwen se mwen k kite gason. Paske yo konn vle privatize m, vle m jwe wòl esklav, m pa dakò. E m pa gen anyen pou m repwoche èks mwen avèk pitit mwen paske yo okipe pitit yo, m pa pran ti vakabon. Yo pa ban m tan pou m okipe pitit mwen. Lajan m al nan pòch mwen. M pa okipe timoun, se yo k okipe pitit yo. Men ou menm, lè yo ba w paw yo, se nan lari a yo lage w avè yo, w ap mande. M pa nan mande a pitit mwen. Nou konn wè m vin mande nou la pou pitit mwen. Menm si m te fè 10 pou 10 papa, sa k genyen? Tout pitit mwen alèz gras a Dye, yo manje, yo bwè, yo al lekòl, y ap byen dòmi. Ya. Ou menm si w ta pran kontwole konbyen pitit ou jete, ou kwè w t ap konn pou konbyen papa w t ap fè pitit? He, madanm fè respè w non, w t ap ka kontwole pou konbyen papa? Pitit mwen alèz. Ou tande sa w di la, premyè lan nan inivèsite, e pa nan lari a li ye l ap drive, m gen yon fiti avokat nan men m. Ou pa ka pale de pitit, konpatibl avèk ou menm, paw la w gentan voye l al fè pwostitisyon pou l pot lajan ba ou. Epi chita kay manman nou ak tout pitit nou, ap manje, ap bwè, ap bat granmoun nan pou manje. Ti chanm kote w ap dòmi an, manman w bezwen l pou l fè depo, retire kò w la. Nou chita kay paran nou, gonfle kwen plen kwen kay manman nou. Ap tann on ti plat, de ti plat, twa ti plat manje, sinon nou p ap viv. Pa vin anmède moun ki byen pase nou. Menm mari m gen la, si w wè m pa kapab avè l, m ap vire do m m ale, m pa reziye m a gason. Li menm tou si l pa kapab avè m pou l di m sa pou m vire do m m ale. Lè nou grangou konsa al devan palè al rele anmwey, e pa mwen k fè pòt boubou fèmen sou nou, e pa mwen k fè peyi an fèmen sou nou. Lè n gade m wè nou anraje, m pa responsab mizè nou.